Nan fevriye a kanmenm, nan fen fevriye a. Gon pakèt moun ki ta fè kwè ke Bedjine se te mennaj ou. Bon, wi, nou te renmen. Èske se te bon mennaj ou? Fò tou presize. Wi, se te bon mennaj mwen. Alepòk, m te pwodiktè epi mwen te konn ap fè mizik avèk Fantom. Ok. Epi m te vin rankontre avèk Bedjine. Bon, Bedjine te toujou konn chante, men li pa t fò kòmsi jan l fò a. Ok. But epi lè m vin rankontre ansanm avè l, lyen mizikal nou, jan nou vin ye, nou te vin nan yon bagay, nou te vin nan relasyon ansanm. Lè w di nan yon bagay la, nou te vin renmen? Wi, nou te vin renmen. Èske se bay, ti bagay jwèt oubyen te vin bon mennaj ou, moun lakay ou konnen, moun lakay li konnen? Wi, te gen, li t al nan yon emisyon, m kwè, gen anpil moun ki voye videyo sa ban mwen. Ok. Yo di m èske se te yon bagay jwèt vrèman. Bon, ou konnen moun nan gen chwa, li gen chwa pou l di sa l vle paske se te yon bagay ki te pase, ou konprann sa m ap di w la. Ok. So, mwen menm se te yon bèl eksperyans. Ok. Paske se te pwodiktè mwen te ye lè sa. Epi se te premye moun tou, se te a premye moun li te fè eksperyans mizikal, kòmsi ki te plis ba l bourad tou nan mizik, kòmsi oparavan, se mwen menm ki te mennen l ba Fantom. Lè w di mennen l bay Fantom nan, mennen l renmen ak Fantom oubyen mennen l vin travay ak Fantom? Non, mennen l fè mizik avèk Fantom, vwala, mennen l fè mizik avèk Fantom. So, premye fwa lè m te, premye fwa lè m te mennen l pou l fè mizik ak Fantom nan, e Fantom te wè l, Fantom di, yo, kòmanse mete tout ti medam sa yo deyò la. Alepòk Fantom potko konn kiyès ki Bedjine. Non, se mwen menm. Se te ou menm ki fè l vini nan Tapajè Record. Se pa rapò a mwen menm ki fè Fantom vin chwazi. Ok, sa vle di mizik Fantom te fè avè l la, se pa rapò avèk ou menm. Ye, se pa rapò a mwen menm ki fè l te fè mizik la. Se pa rapò avè m tou ki fè Bedjine te vin pran, te vin jwenn yon pakèt lòt bagay. But gen de seri de bagay m pa bezwen di, ou konprann? Paske se te bagay vi pèsonèl mwen ansanm avè l. So gen de bagay m pa menm bezwen repete paske depi w avèk yon moun, ou dwe l tout bagay. Ou konprann sa m ap di w la? Swiv mwen sou Will Officiel 9 sou Instagram.